Poze wi, man. Men. Monchè, men, nèg la, nèg anba pay la, men. Mò lage baz tou, wi, men. Yo, e pa frèt mwen non, nèg pa gen tan, men. Ou konn kòman bagay yo ye. Yo, nèg ap chèche jan pou yo viv, men ou konnen lavi a pa fasil, men. Fò travay, fò travay, men. Nou pa pale menm non, men. Bon, lè fin ou kwè gen nimewo telefòn nan, monchè, pa ban m bri, monchè. Ah. Monchè, men, m pa tèlman rete sou telefòn nan, men. Si m gon apèl ijans, men, m pran, men. Ou konnen akoz travay mwen, men, m ap leve bonè, men, antre ta, men. Ya, travay la enpòtan tou, wi, men. Oh, bon. Travay se lalibète, men. Sa menm, jodi a la menm. Gason pou di w p ap travay, men. Prensip, men. Jodi a la menm, m ba l travay la, men, paske m, ah, m kraze kò a twòp. M di jodi a la menm, vin pran ti plezi sou plas la la menm. Ya, yon lè fò w fè tèt ou plezi tou, ou pa ka pase tout tan w ap travay tou non, papa. Se sa menm. Se sa k fè lè yon nèg travay, ou pa sipoze gate tout kòb ou genyen. Prensip, prensip, ou oblije gon jan pou w jere l menm. Wi, fò w gon jan pou w jere l, paske gon jou lè w pa al travay, fò w jwenn kòb pou w manje menn. Ya, ya. Se sa l ye menn. Apre sa, e madanm nan menm, kòman l ye menm? Kòman tout bagay yo ye menm? Ou konnen, tout moun la anfòm, mwen ap bouje, ap fè bèl moun menn. Se sa menm. E, li pa t ansent? L akouche oubyen? Oh, m gon gwo demwazèl kounye a menm. Sa enpòtan menn, sa enpòtan. Mwen m poko sou domèn bagay sa yo menn. Bon, tout bagay gen lè l. Ou konprann? Ok, ok, ok. Ou konnen, konsa bagay yo ye. Pitit la enpòtan tou wi. Menm mwen tou, kote m ap di sa la tou, m ap panse sou sa anpil la tou wi, bro. Panse men nan bon kondisyon. Ya, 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 paske yon nèg pa ka kouri rapid konsa pou al fè l, se vre, men ou konn kòman bagay yo ye menn. Kounye a w ap jere bagay yo yon lòt fason paske m konnen w renmen gate ti kòb. Sa m ba patnè m nan. Nèg sa m ba patnè m nan k ap pase la. E pa blak menn. E pa blak. Misye wi, misye. Ou kwè se kèk pwoblèm li genyen? E sa misye gen prese konsa menn? Tann mwen, tann mwen, m ap ale kot misye menn. Ya, ya, ya. N ap pran kò menn. Ya, on love bro. Yo, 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 sa k gen menn? Ou wè menn, w ap pase sou mwen, ou pa rele m menn. M prese, m prese anpil la menn, m prese anpil la, m p ap ka rete pale avè w la non menn. Sa k gen, sa k gen menn? Ah monchè, ou pa di m se lanmò w genyen non menn. Kòman lanmò a? Sa misye ap di la menn? Pale menn, sa w genyen menn? Ou pa konn demen, ou pa konn demen 14 fevriye menn? M pral met telefòn mwen nan plan la menn pou m ba madanm mwen chokola met la menn. Demen 14 fevriye. Demen 14 fevriye, ou pral met telefòn ou nan plan? Wi, pou m ba madanm mwen chokola monchè. Ou serye menn? Sa misye ap di la, yo, n ap pale menn. Ou wè si w pa t patnè m, m t ap di w konn vòlè bagay a moun wi menn. Sa misye ap di la menn? Serye menn. Ou wè menn, ou pa dwe bay sa w pa genyen non menn. Kòman sa menn? Moun bay sa w genyen menn. Men madanm mwen m ap fè plezi menn. Demen 14 menn, so m bezwen fè madanm mwen plezi. Bon ou p ap travay menn, ou p ap travay, w ap met telefòn nan plan pou achte chokola ba madanm ou. Aprè m aprann menn, aprè m aprann monchè. Yo menn. Apa misye pa gen tèt menn. Ou sanble yon nèg zonbi pete nan tèt li wi menn. Kòman pa gen tèt la menn? Si m met telefòn mwen nan plan pou m fè madanm mwen plezi sa se yon pwoblèm menn? Yo. Ah monchè. Black man, m konseye w menn pa fè bagay sa. Aprè 14 fevriye fin pase, kote w pral jwenn kòb pou pran telefòn sa menn? 14 fevriye ap kite kòb pou ou menn? M ap fon jan m pran aprè menn. M ap pran aprè menn. Yo, de tout fason menn, sa m ap di w lan menn, m pa, se nan enterè w m ye wi menn. Nan enterè w m ye. Si w vle tande m, tande m. Ou p ap travay, ou gen anpil kontak sou telefòn ou, detanzantan ou gen moun lòt bò ki ka voye yon 100 dola meriken pou ou, kounye a ou pral pran telefòn nan pou vann. Se bagay sanzave w ap fè la, e pa bagay moun serye non menn. Se sa w gen e li w bay. Ou pa gen kòb menn, se pou pale a madanm ou menn epi nou konkli vi kontinye. Dayè lanmou pa dwe gen yon dat espesyal li fete. Lanmou dwe fete chak jou menn. Èske w tande sa m di w la menn? Monchè, si m pa kraze avè w la papa, m pral met telefòn nan nan plan wi menn. Yo menn, si se ti frè m ou ye menn, m ba w gwo sanksyon wi menn. Yo, anpil respè menn. M pral met telefòn nan nan plan la papa menn. Yo, ou wè pou jounen an la pa gen lòt bagay ki vin nan tèt mwen. Se met telefòn nan nan plan pou m achte chokola pou madanm mwen demen 14 fevriye a menn. Ou konprann menn? Shit menn. Yo, anpil respè menn. Tèt ou ale wi menn. Yo, se pa fòt mwen menn. De tout fason menn, m kontan pou ou menn dèske ou konvenk de sa m di w lan. Non, non, non. M pa konn si w pran sa mal ou konnen menn. Non monchè, a monchè menn. E patnè m ou ye monchè. Ok, pase men nèg pa m ou ye, pase depi yon nèg byen avè m, fò m ka mete w nan chemen, ou konprann. Yo, pa gen pwoblèm, m pap mete l ankò menn, m pap mete l menn, pa gen pwoblèm. Non, non. Ya, ya, n ap tcheke fò. N ap wè pita menn, n ap wè pita. Ya, ya. Shit menn. Sa k fè yo di w menn, lè w gen yon zanmi, yon zanmi ou sipoze konsidere l kòm yon ewo menn. Ou wè se pa misye la menn, m ta pral met telefòn nan nan plan pou m achte chokola ba madanm mwen. Kounye a m fin met telefòn nan nan plan, kèt a ki kòb m ta pral pran l? E m t ap pèdi tout kontak mwen yo, li te ka gentan pèdi diyans pou m pran l menn. Shit menn. Antouka menn, so, anpil love menn. Ok. Hello guys, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout anfòm, nou tout byen. E brèf, nou kapab wè vizaj mwen vrèman tris. Donk, se pa paske sa ke m pral di nou an, li se yon movèz nouvèl, men pou mwen menm, pou lanmou ke m gen pou nou, m panse li se yon movèz nouvèl kanmenm. Donk, anons videyo 14 fevriye mwen te gentan anonse nou pral jwenn bèl pwojè 14 fevriye a. Brèf, gen yon vrèman, vrèman, vrèman pwoblèm ki vin rive nan staff lan. E nou pap ka jwenn videyo 14 fevriye a. E rezon an, m panse ke malgre li pa pèsonèl, men m panse ofiyamezi ke nou kapab vin jwenn rezon ki fè nou pap jwenn videyo a. Men pa kont, pandan nou pap jwenn videyo 14 fevriye a, m ap fè nou konnen ke apati de mwad me pou fèt manman, n ap jwenn menm pwojè sa, sèlman li pap baze sou menm pati 14 fevriye a, men sou menm mwad me a, e pou fèt manman se yon bèl egzanp, e tout fanatik yo, fanatik fidèl mwen yo, fanatik ki renmen detèminasyon Beverly yo, e m konnen nou renmen nou, e m renmen nou tou, lanmou m pou nou, e se pa yon bagay k ap fini osi fasil konsa. Jis m ap mande nou, pa neglije pataje videyo nou yo, abòne, nou gen anpil pwojè k ap vini, menm jan ke Maestro Dave sot di l nan lòt anons ki sot pase an, e nou gen pwojè sakrifis k ap vini, m panse ke pou m pwouve lanmou m pou nou, e nou p ap neglije travay pou nou, m ap toujou travay malgre nou konnen se pa yon bagay ki osi fasil, n ap pote bèl videyo funny e bèl videyo ki gen bèl egzanp tou. Ou menm ki ta renmen jwenn videyo sa yo, monte sou paj Detèminasyon Beverly a nan YouTube, Facebook, e TikTok, Instagram. M panse w ap jwenn tout anons sa yo, tout videyo nou yo. Pase, abòne, pataje avèk zanmi w, fanmi w, pou ka distrè e tire strès. Deja ou konn kòman peyi an ye, so ede nou nan fason w kapab, jis m p ap tèlman di anpil pawòl. Lanmou m pou nou ap deja pwouve nou rès pawòl yo. So, mèsi anpil guys. Se sèl konsa ou kapab ede nou a travay la. One love guys.